Sof ke, pran lòt ladan. Salut mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa w, Deniez. Se zanmi pa w, Luckner. Jodi a, jan w ka wè l la, nou vini espesyalman pou nou kapab remèsye zanmi nou yo, di nou mèsi, di nou mèsi. Poukisa mèsi? Paske nou rive avèk tout sa moun nou k ap, nou t ap tann nan, ki se 1000 abòne. Nou rive lontan wi, 1000 abòne. Alò nou pa t ko fè yon videyo espesyal pou li. 1000 abòne, se yon, aha, se yon, 1000 abòne. Mèsi. Se sa l di, 1000 abòne. Mèsi. Epi di nou mèsi paske nou te abòne avèk li, avèk nou, ok. Donk fanmi MDL officiel, donk se yon plezi pou fanmi sa. Nou kontan pou nou fete ansanm avèk ou. E 1000 abòne. Ok. Eskize m. Pou nou fete 1000 abòne avèk ou. Dakò? Donk, n ap di w mèsi pou chwa chanèl sa ou fè. E chanèl la, li se yon chanèl ki trè serye. E ke gen defwa nou ri, n ap ri. Donk, se konsa nou ye. Bondye mete jwa sou kè nou pou nou ri. Men sa n ap di yo, yo serye. Donk, nou trè serye. Se yon chanèl kote ke nou pral, toutolon de chanèl la, nou pral aprann ou fè de bagay, fòme w nan sans de bagay serye. De bagay serye, ou kapab wè kèlkeswa sa nou fè sou chanèl la, aktyèlman la, Bondye ap touche nou, kòm nou te di sa nan yon mesaj ke nou te pase deja, ke cheri, pa vre, Bondye ap touche nou pou nou kapab, menm lè n ap fè yon lòt bagay ki pi serye nan sans, ki pi sosyal e ki pi espirityèl nan sans pou glwa non l tou. Ok, donk ou menm ou ka konprann ke Bondye sa a n ap sèvi a ki se yon gran Bondye, sa toujou bay ti pwoblèm pou ki pou. Bondye sa se toujou yon gran Bondye ki fidèl, se li menm n ap sèvi. Donk, nou di mèsi, a wi. Ya. Epi sa n ap di tou pou lòt, n ap pase w, pou lòt tout moun yo, pa bezwen dekouraje, nan sans w ap fè videyo, fè, tout moun gen talan pa yo, tout moun gen don pa yo, tout moun gen bagay pa yo ka fè. Ok? Tout moun gen bagay yo ka pataje. Jan m te renmen di li, tout moun gen bagay yo ka pataje. Keseswa w pataje a, kit li bon, li mwen bon, li le pli bon. Donk, nou konnen tout bagay nan lavi gen konpetisyon. Donk, tout bagay gen konpetisyon, ou konnen, gen sa yo rele konpetisyon nan monn, dans le monde entier. Menm yon rad ou mete, w ap jwenn yon moun ki parèt, ki mete yon rad ki pi chè pase w. Ou konprann? Ou gen yon machin w ap achte, w ap jwenn yon moun ki parèt yon machin ki pi chè pase w. A toujou gen konpetisyon, se pa gade konpetisyon an, men se gade ou menm, sa w ap bay lan, se ki enpòtan, ke se nivo, ke sa w ka bay. Donk, ou remèt li avèk fyète, avèk plezi nan kè w. Donk, kontinye travay la. Menm lè ou te gen yon 50, ou te gen 60, ou te gen 100, ou apèn gen 300, ou apèn gen 500. Se kontinye. Ou te gen 1000, ou te gen 2000, ou te gen 50 000. Donk, m panse ke n ap kontinye, kontinye fè sa. Ouf, ou bezwen kwè nan sa w ap fè. A wi, cheri. Yeah. Donk, nou di mèsi a tout moun. Mèsi paske w te abòne a chanèl la. Nou di mèsi a tout moun, ok, jan mari m di an, mèsi a tout moun, mèsi avèk ansyen, ansyen, ansyen abòne nou, lè m di ansyen, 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 le pli ansyen, pa vre? Ah, mèsi pou tout moun, ansyen, nouvo, tout moun. Ok, mèsi avèk ansyen abòne nou yo, mèsi a nouvo abòne nou yo. Gen moun ki depi m kòmanse la yo fidèl avèk. Se moun sa yo m di mèsi anpil, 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 anpil. Anpil mèsi. Nou renmen w anpil. Fanmi an renmen w anpil, anpil. E m konnen ou renmen nou tou, pa vre? Sa k fè jodi a nou pran desizyon pou nou di w mèsi. Nou moute pou nou di w mèsi. Mèsi anpil paske w fè nou rive avè 1000 abòne. Se enpòtan, ok? Nou kontan paske w fè nou rive avè 1000 abòne. Kontinye pataje videyo nou yo bay fanmi w, zanmi w, pou lòt moun ka wè fanmi sa. M panse y ap renmen, y ap abòne, ok? Nou di w mèsi. Nou p ap janm sispann di w mèsi e n ap travay pou ou, ok? N ap fè efò pou n travay plis pou n pote pi bon bagay pou ou toujou, ok? Nou renmen w anpil. Wi. Ok, donk, mwen menm, bon, nòmalman, nan tout sa w ap fè nan lavi, ou pa bezwen ap chèche sanble a moun. Paske chak moun gen talan yo, m te di l deja. Donk, ou ka fè YouTube, donk, ak sa w gen w pataje l. Ok, ou pa bezwen ap, m ka an fanmi, n ap fè videyo, sa pa vle di m al sanble a fanmi entèl, oubyen m al sanble ap fè menm tip de videyo menm avè l. Donk, chak moun ka prezante l yon jan. Donk, chak moun gon filozofi, chak moun gon fason yo konprann lavi, chak moun gon fòmasyon, chak moun gon nivo espirityèl, chak moun gon bagay l ap swiv. Donk, e sa k fè li bon pou tande tout moun. Li bon pou tande tout moun, sa fè m pran ti chanèl, mwen abòne avè yo. Gade, li pa, pitit mwen an, li pale, li ap pale twòp nan tèt li. Mwen abòne avèk yo, poutèt kisa? Paske y ap pataje yon bagay ke mwen, mwen pa genyen. Oubyen ke mwen menm, m ta anvi tande yo tou. Donk li bon pou tande tout moun. Ok? Se te yon plezi. E, tankou mwen m parèt pi nwa. Ok. Ok, donk, nou santi e sa te sou kè nou pou nou te pataje, pou nou te di w mèsi pou 1000 abòne a e pou nou te ankouraje tou lòt moun yo, lòt youtubè yo oubyen lòt moun ki vle lanse nan fè videyo. Fè videyo, se fè videyo. Kit ou te ka edite videyo a, kit ou pa t ka edite videyo a, depi ou ka koupe kote w ap koupe, depi ou ka koupe yon seri de bagay, fè videyo mezanmi. Pataje kote w ye a, pa gen pwoblèm. Donk, nou wè moun k ap pataje ap toujou genyen, e nou wè moun ki egoyis nan lavi yo, yo fini pa rete san anyen. Donk, pataje, se yon plezi pou toujou pataje. Ou pataje lajwa, ou pataje panse, ou pataje konsèy, ou pataje yon souri, ou pataje l bon. Li bon, donk li bon, ok? Donk, se te yon plezi, e te sa sèlman, pa vre cheri? Ya, se la nou mete fen, mes amours, ok? N ap wè.